N ap fè kontak de preferans avèk Eric Julien nan Gonayiv, piske nou pa rive jwenn Frantz Augustin, n ap fè kontak de preferans avèk Eric Julien depi Gonayiv, pou nou kapab mete fen toutalè nan virewon n ap fè avèk korespondan nou yo. Eric Julien, bonjou. Alo? Wi, alo. Wi, bonjou, Eric. Bonjou, Guerrier. Bonjou, tout oditè, oditris Radio Caraïbes. E se si ke ou te gentan pran Frantz Augustin Saint-Marc. Ebyen, enfòmasyon yo, se direktè depatmantal Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch nan Latibonit, IBES, ki drese yon bilan de zak vyolans seksyèl ki fèt sou timoun nan diferan komin ak seksyon kominal nan depatman Latibonit, soti mwa janvye pou rive kòmansman mwa jen an. Pwofesè Cinder Jean, ki se nimewo 1 Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch nan Latibonit, li fè konnen komin Gonayiv, li se komin ki chanpyon nan sa ki gen a wè a zak vyolans ki ap komèt sou minè yo, san konte anpil lòt ka ki ogmante nan Site Lendepandans lan. Nimewo 1 IBES lan, li renouvle angajman l pou l kontinye travay pou anpeche vyòl kontinye fèt sou timoun nan depatman an, epi l mete yon mizangad pou kapab mande tout moun ki ap komèt jan de zak sa yo pou mete dlo nan diven, piske yo menm onivo Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch, yo p ap tolere kenn moun kontinye ap fè zak vyolans sou timoun. Direktè IBES lan deklare yo deja genyen kòm pèspektiv asire pwoteksyon minè yo, pandan li pwofite raple ak popilasyon an Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch, IBES, k ap trete tout kesyon ak pwopozisyon ki gen rapò ak pwoteksyon, se youn nan eleman enpòtan nan devlopman peyi an, daprè pwofesè Cinder Jean ki se nimewo 1 IBES nan depatman Latibonit. Du mois de janvier à date, nou anrejistre anpil vyòl nan diferan zòn du département de l'Artibonite. Gwo Mòn, Sen Michèl, Sen Mak, Pyè Payen, Marchand Dessalines. Pi gwo moto a se Gonayiv jodi a, y ap fè vyòl kolektif. N ap sezi tande gon timoun 12 an, yon moun 25 a 30 an ansent. Bagay sa bay anpil pwoblèm, li ban nou anpil pwoblèm, se sa k fè Byennèt Sosyal vin anndan sezi le commissaire du gouvernement, dosye ale nan kabinè denstriksyon, m oblije ekri kondisyon feminin e aux droits de la femme, m ekri direktè depatmantal de la sante pou nou wè kòman n ka fè. Ou pa ka pale peyi lè w pa pale timoun. Se nan pèspektiv sa a, IBES swete e vle ke biwo sa se yon laboratwa kote y ap pale zafè pwoteksyon. Nou wè yon bann moun, nenpòt timoun, li kenbe l, li kouche l. Twa kat nèg jodi a Gonayiv kenbe yon moun, yo kouche l. Tout tan m la, m pa kapab. Lè m pa kapab ankò, m di yo domaj fè mwen. Pou nèg fè sa, n ap ka arete w. Vwala deklarasyon pwofesè Cinder Jean ki se nimewo 1 Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch, IBES, nan Latibonit. Yon lòt kote, pwofesè Jean anonse selebrasyon jounen nasyonal fèt timoun yo nan dezyèm dimanch mwa jen k ap vin la. Donk, kote l fè konnen genyen yon efektif 67 òfelina pou tout depatman Latibonit lan ki klase an 3 kategori, wouj, jòn ak vè, selon egzijans preskri legal yo. Direktè depatmantal IBES lan deklare li pa resevwa ankenn sibvansyon nan men ankenn ONG atravè peyi an an tèm de finansman oubyen apui pou kapab asire pwoteksyon timoun yo. Yon lòt kote, n ap di w se madi 6 jen 2017 pase a nan lakou lekòl pwofesyonèl Gonayiv, gen yon seremoni lansman pwojè de fòmasyon an pèch e an konstriksyon de vwalye de pèch ki fèt nan entansyon 50 jèn ki sòti nan katye Raboto vil Gonayiv ke se Rediksyon Vyolans Kominotè, RVC, nan MINUSTAH li menm l ap finanse. Lekòl pwofesyonèl Gonayiv, EPG, li te benefisye konfyans fòs onizyèn yo pou te kapab egzekite pwojè sa atravè yon òganizasyon ki se Òganizasyon pou Devlopman Estratejik Latibonit, ODSA. Direktè lekòl pwofesyonèl Gonayiv lan, Ezechiel Jean Baptiste, li pa t gen mo pou remèsye tout moun ak tout sektè ki lakoz pwojè sa li menm li egzekite. Konsidere kòm yon gwo pilye pwojè sa, direktè Ezechiel nan diskou l te prezante devan moun ki te prezan yo, li prezante pwojè sa kòm yon tè sèch ki t ap tann lapui, tèlman anbisyon yo gran pou akonpayman y ap chèche pou jèn nan Site de Lendepandans lan, daprè pwofesè Ezechiel ki li menm drese yon bilan pozitif de fason enstitisyon l ap dirije a li menm li akonpanye jèn yo e kòman jèn yo menm yo akeyi lide li menm l ap travay o benefis enstitisyon sa. Mèsi bokou. Mèsi anpil, Eric Julien. Ap rapousuiv jisteman pou egzije ke gouvènman an satisfè revandikasyon jis, lejitim ansenyan yo, epi pou fè gouvènman an retounen sou desizyon kriminèl li te pran pou monte pri gaz la ki lakoz pri tout pwodui monte e yo ogmante konsa mizè, traka popilasyon an. N ap di yo ke mach la. anonse ke tout mach ki te pou fèt jounen jedi 8 jen an, ke se swa nan sid, nan nip elatriye, yo ap reyalize nòmalman. Men mach ki t ap pati a 10 è devan lekòl nòmal siperyè a, jounen 8 jen an, repòte pou lendi 12 ou madi 13, paske nou gen enfòmasyon klè ki jwenn nou yè swa, ke ta genyen plizyè gwoup malfra ki genyen kòm misyon pou al fè anpil zak kraze brize, zak vyolans, tankou kraze machin, boule machin, rantre nan lekòl prive, kraze brize, bat, eksetera, pou lage yo sou do nou. Ta sanble sa ta rantre nan kad konplo kriminèl gouvènman an pou tante dyabolize mouvman anseyan, elèv, etidyan yo, e dyabolize lidè k ap mennen mouvman sa a nan peyi a, ki fè pase pou bandi. N ap raple ke ti mannèv kriminèl sila yo p ap entimide nou. N ap kontinye pran lari a si gouvènman an rapidman pa chita pou jwenn de la transparans, yon akò avèk yon echeyasye klè ki di nan ki moman, nan ki dat tout pwen ki gen nan kaye revandikasyon yo ap gen pou yo jwenn egzekisyon yo. Nou menm, n ap mennen ankèt pou konnen èske sa a soti dirèkteman bò kote gouvènman an oubyen èske se nèg k ap fè eksè zèl pou pouvwa a ki t ap marinen konplo sila a. Men kèlkeswa sa k ap fèt la, nou panse ke se yon bagay brabodaj malveyan ki p ap fè nou fè bak. E nou di tout militan, pwofesè, paran, elèv, etidyan ki te prè pou pran lari a maten an, se nèt yon pati remiz, puiske n ap sèlman ankete pou nou konnen kote sa soti, pou nou denonse sektè ki dèyè konplo sa a, e pou nou kontinye pran lari a. E n ap disi demen vandredi an, nan kad yon konferans de près, n ap gen pou nou bay ki jou manif la fèt, èske se lendi, èske se madi. E antretan, n ap mande pou popilasyon an, pati politik yo, òganizasyon sosyal yo, pou yo kòmanse leve kanpe, pou yo egzije ke gouvènman an chita jwenn yon solisyon nan kriz k ap brase peyi edikasyon an, pou ke nou pa rantre nan yon dyabe chanpwèl kote y ap evalye elèv ki pa janm swiv kou sou dans le vide. Donk, mwen se yon bagay inakseptab, donk absid. Dakò, pwofesè, ou konnen nou pa gen anpil tan, paske, wi. Jisteman, pou egzije ke kou reprann e pou egzamen fèt apati de kou ki fèt, apati de kondisyon ki bay. Mèsi anpil, pwofesè Mérilet. Nou toujou, sa di, ap mouvman an, e lendi ou madi, n ap sou beton an. Dakò. Mèsi anpil, pwofesè Josué Mérilien. N ap pral fè vire won avèk korespondan nou yo. Anel Joseph, bonjou. Fò konnen elèv lise Sito Gracia nan Gran Gwav deside bloke tout aktivite nan lide pou òganize retou, pou egzije retou direktè Luckner Viltus nan tèt lise a. Elèv sa yo ki denonse pwoblèm y ap andire ki riske fè yo pa patisipe nan egzamen ofisyèl yo, tankou majorite nan yo ki fè tout klas yo nan lise a, alòske yo pa valide. Anplis sa ki valide yo, valide sou seksyon C, alòske se seksyon D yo fè. Sitiyasyon sa fè anpil nan yo riske deside pa al konpoze paske yo pa gen pèsòn pou ta fè demach pou gentan al eseye rezoud pwoblèm sa yo. Elèv yo denonse konplo ki fèt pou mete direktè Luckner Viltus aleka nan lise a. Daprè sa yo di, se dekonsè avèk responsab yo nan BDS la ki koz pwoblèm yo pa ka rezoud. Elèv lise Tito Gracia yo mete inifòm ki te lakay yo vin flannen sou plas piblik. Okenn pwofesè pa vin travay daprè sa yo di, yon sitiyasyon ki lage kè kase lakay paran yo. Se nan sans sa, elèv yo menase bloke egzamen ofisyèl nan Gran Gwav epi anpeche egzamen dewoule, piske daprè yo lise a se pi gwo sant egzamen Gran Gwav genyen, y ap anpeche l fonksyone, e yo di genyen yon komisyon ki vin enstale nan tèt lise a, alòske elèv yo pa okouran. Nan sans sa, elèv lise Fito Gracia nan Gran Gwav mande entèvansyon rapid otorite yo avan pita pi tris, piske gen de bagay yo p ap tolere. Alabaz kriz lise a la se mwayen ekonomik, lajan rantre yo pa wè sa yo fè avèk lajan yo, se sa ki mete tout sansè dirijan tout aleka nan moman sa ke nou ye a la. Ap rive. Nou pa fè seksyon C, nou fè seksyon D. N ap mande nèg DDO yo avèk tout mesye ministè yo pou yo reba nou direktè nou pou direktè a ka regle tout bagay pou nou nan nòmalite yo. Wi, sou jan l ye la nou p ap patisipe menm. Bon si nou pa fè seksyon C, yo ba nou seksyon C, sa nou konnen nou pral fè ladan l? Anyen. Epi tou, nou plizyè elèv pa valide. Kòman sa se fè? Nou fè setyèm retou nan lise a la pou jistan nou rive nan filo. Kòman fè nou pa enskri, nou pa valide? Kòman sa se fè? Direktè a ki ka rezoud pwoblèm sa pou nou. E nou vle prese prese pou yo retounen direktè nou ba nou se li. Depi an oktòb 2016, fòk nou al konpoze. Si nou fè seksyon 2, epi yo voye vin fè kou nan lise Tito Gracia. Kòman sa? Ebyen, nèg inite yo p ap pran yon desizyon a lise Tito Gracia. E nou yo rayi. Se fò yo rezoud pwoblèm nan, rezoud sa pou nou. Epi tou, nou gen de nèg k ap travay la, fò yo nome yo. Nou gen Sen Women, Onora, nou gen Jenè, nou gen Mèt Sam de Bouquet-Lac. Enpe elèv sou seksyon C, enpe sou seksyon D, nou pa ka, nou tout pa ka sou seksyon D, n ap bloke syèj lise Tito Gracia. Oken elèv p ap vin konpoze nan lise Tito Gracia si nou menm elèv lise Tito Gracia, nou menm ki elèv leta yo. Wi, nòmalman, paske nou menm ki ap swiv kou depi an oktòb 2016, fòk nou al konpoze. Pa rapò avèk pwoblèm sistèm edikatif la ap rankontre nan rejyon an, gen yon aktivite ki ap òganize ki se joune lekti an plèn nati nan kad kenzèn liv an foli Medic Haïti ap òganize demen vandredi a nan patenarya avèk Le Nouvelliste. Medic Haïti ap òganize l daprè Chenet Ilus ki se responsab lan. Joseph Anel, Caraïbes FM. Mèsi anpil Anel Joseph. N ap prale Jakmèl piske nou pa ka rive jwenn ni Jean Nazaire Jeanty ni Jean, padon, ni Frankel Imaginaire. Donk sòti Tigwav nou prale Jakmèl avèk Elie Lanveillus. Se nou deja sòti Tigwav e aprè n a gen pou n ale jwenn Frantz Augustin depi Senmak. Nou rive tabli kontak ak Elie. Elie, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou oditè ak oditris Radio Caraïbes. Jan sa te anonse, yon mès aksyon de gras chante nan kad jounen latino-ameriken an de près sou inisyativ Asosyasyon jounalis yo nan Sidès, AJSE, mèkredi 7 jwen 2017 la. Selebran an, kire pawas katedral Jakmèl la, pwofite pou l lanse apèl vijilans bay tout jounalis, patwon medya ak sektè demokratik peyi a pou kanpe an kwa kont lwa sou difamasyon an. Pè Samson Pierre deklare lwa sa li kapab remete baboukèt nan bouch laprès ak popilasyon ayisyèn nan. Lidè relijye a di jamè pèp ayisyen an pa dwe retounen nan ansyen pratik sila. Si baboukèt sa pa la ankò, baboukèt sa egziste, laprès pa aksepte baboukèt, e pèp ayisyen pa aksepte baboukèt, pa gen retou aryè, se devan pou nou ale, paske chak nou pase yon bato, se devan pou nou ale tou dwat. Pa gen okenn vye lwa ki pral pran pou vin mete baboukèt sou pèp la, fè pèsonn moun pa pale ladan l. E pou nou konnen kiyès ki mete lwa sa a, poukisa lwa sa a, ki finalite l, kisa l ap chache, e poukisa Ayisyen vle vote pou tèl lwa konsa. Pa gen bagay konsa. Difamasyon te toujou egziste. Nou te konnen trè byen kisa pou di, kisa pou pa di. Ou konnen ou pa ka fèt pou di nenpòtekwa. Pa gen dwa di nenpòtekwa. Se nenpòteki, paske ou menm ki di nenpòtekwa, dayè se kapab entèpele, e bon paran, ou konnen pou respekte libète moun, pou respekte dwa moun, paske ou vle pou yo respekte w, fò w respekte lòt la. Vwala, se kire pawas katedral Jakmèl la, li menm, nan okazyon an. Alò, sepandan, genyen plizyè òganizasyon k ap defann dwa moun nan depatman Sidès la ki pwofite jounen latino-amerikèn de près la pou salye travay laprès nan jou 7 jwen sa. Nan Sepandan, yo pwofite tou pou denonse sèten politisyen, daprè yo, ki pran laprès an otaj, kote y ap kreye pwòp medya yo pou di nenpòt sa yo vle. Lòt enfòmasyon, gen Asosyasyon Majistra Sidès yo, AMASE, ki denonse yon fwa ankò epi kondane desizyon pakè Jakmèl li pran pou l te libere yon ansanm prezime bandi ki te kraze brize ak dechèpiye enstitisyon literyèn yo, kote majistra Marcky Kessa li menm l ap dirije nan fen mwa ki sot pase a. Denoil Anténor ki se prezidan asosyasyon machann yo, pa machann men pito asosyasyon majistra Sidès yo deklare desizyon pakè Jakmèl la pran pou kapab libere prezime bandi sa yo riske afebli konsèy minisipal yo nan depatman Sidès la epi sa kapab fasilite gen bandi ki kontinye atake majistra yo san okenn krentif. Prezidan asosyasyon majistra Sidès yo mande tout komin nan depatman Sidès la pou fè solidarite avèk majistra Jakmèl la pou pèmèt gen respè avèk lòd ki tabli a bò kote tout komin yo nan depateman. Kite nou raple, 8 moun ki te jwenn liberasyon yo, lajistis Jakmèl te rive libere, ki soulve reyaksyon asosyasyon majistra Sidès yo, te jwenn arestasyon aprè yon gwoup moun te fè tèt yo pase pou machann ki te al fè deblozay avèk ajan sekirite nan mache Bodwen Jakmèl poutèt sekirite yo t ap leve yo sou twotwa kote yo te debake. Yo te jete baryè, rantre nan legliz literyèn, yo pran chèz, yo mete deyò, pran ban, yo te kraze l epi kalonnen radyo Concordia International avèk kout wòch. Epi kraze vit machin yo te jwenn sou lakou a, kraze vit yon guest house, pastè Maki ki se majistra Jakmèl, li menm l ap dirije. Sa zak sa yo te poze, se te nan dat 24 me 2017 ki pase. Vwala an gwo enfòmasyon pou maten an nan rejyon Sidès la. Mèsi anpil, Elie Larveus, sòti Jakmèl. Nou pral rejwenn Frantz Augustin depi Senmak. Frantz Augustin depi Senmak. Maten an, vrèman, nou pa ka jwenn Frankel Imaginaire e egalman Anel Jean Nazaire Gentil, Okay, men nou deja. Ki mirak Frankel pa sou boulva? Pa jwenn Frankel. Pa konnen si se pwoblèm kominikasyon. Kominikasyon, petèt. Frantz Augustin, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou tout moun, bonjou tout oditè k ap tande Gran Boulva sou radyo Latibonit FM nan Senmak. Demobilizasyon karavàn chanjman an nan Latibonit se pou 15 jen k ap vini la a. E swivan pwojeksyon yo, gen 100 kilomèt bèj kanal ki dwe fèt, 197 kilomèt kanal irigasyon ak plis pase 80 kilomèt wout agrikòl ki toujou pwojeksyon yo dwe reyalize. Sepandan avi yo pataje sou travay ki deja reyalize yo nan kad karavàn chanjman an ki te lanse premye me nan depatman Latibonit, lokalite Lagranj, senkyèm seksyon Bokozèl, komin Senmak pi presizeman. Depite Senmak lan, Samuel D'Haiti, ki di li satisfè de travay ki deja reyalize yo, toutfwa rekonèt gen anpil lòt ki rete pou fèt. Anpil travay ki fèt o nivo de la vale de l'Artibonite. Sa a, w ap li kèlkeswa kote mwen, gen de kano dirigasyon ki gen plis ke 15, 20 an pa janm kire, yo kire. Gen de kano de drenaj osi pa janm fèt, yo fèt. Gen de bis agrikòl osi ki pa janm reyabilite pandan 15 an, ebyen, 15 an, 20 an, ebyen, yo reyabilite. Èske n satisfè? N ap satisfè total si tout aktivite sa yo fèt nan 8 komin nan tout kote nèt touche. Gen lòt moun ki rete kwè Latibonit ou ankò Vale Latibonit kapab reprann imaj dantan li, premye peyi an matyè de pwodiksyon agrikòl pa rapò ak travay k ap fèt yo. Pandansetan, gen lòt sitwayen ki relve anpil fay o nivo karavàn nan e dwe gen koreksyon ki pote nan sans sa a daprè sitwayen sa yo. Toujou menm sitwayen sa yo swete pou gen materyèl ak ekipman ki dwe disponib pou pèmèt gen kontinite nan travay yo. Ajoute ak sa, dwe gen semans disponib pou peyizan yo kapab kontinye travay latè pi byen ak kesyon angrè an k ap vann tèt nèg sou mache lokal lan, gouvènman an dwe touche. Frantz Augustin Senmak, Caraïbes FM. Pil Frantz Augustin, n ap retounen nan Jeremi, piske nou rive tabli kontak avèk Frankel Imaginaire, men antretan, n ap di bòn fèt avèk Evelyne Adonis, korespondan Radyo Nasyonal e Vwa de Lamerik nan sidès peyi an. Gen John Samuel Vener k ap fete, epi Gaëtan Cadet k ap fete egalman. Epi genyen chanjman nan sen kòmandman PNH lan, kote gen enspektè jeneral Sony Noëlsaint ki vini nouvo DCA Polis Nasyonal Dayiti. Li ranplase nan pòs sa enspektè jeneral Frantz Georges. Enstalasyon an fèt yè an prezans chèf kabinè DG PNH lan, enspektè jeneral Jean Maxime Miguelite. Donk, chanjman, wi. Nou rive fè kontak avèk Frankel Maginaire. Frankel, bonjou. Bonjou pou nou tout. Enfòmasyon an, bòn nouvèl pou moun komin Jeremi, Mafran, Bonbon ak Ansiklè, premye seksyon komin Abriko apati de yon pwojè an patenarya GSSP Ayiti, jere pa K-Monix ak Federasyon Bawo Ayiti, FBH, batonye lòd avoka yo nan Jeremi, finanse pa USAID pou yon dire 6 mwa, de jwen a novanm 2017. Moun zòn sila yo ki gen pyès yo pèdi pandan siklòn Mati a nan Grandans, e prè de 4000 moun, papye tè pèdi, ak maryaj, ak de nesans, apati de egzistans biwo de doleyans sa ki loje lan lokal pakè Jeremi an e ki sou wout aviyasyon zòn Gragamo a, di lendi o vandredi, ou menm ki gen pwoblèm sa yo, e san ke w pa peye 5 kòb pri, 2 jiris e ase eksperimante, ansanm avèk lòt ankadrè pwofesyonèl de tou jan, ap akonpaye viktim yo jis pou ke Leta ayisyen ba yo sèvis apati de kòdonatè depatmantal pwojè a, e ki se Mèt Joseph Deschalmes ki pral di nou plis. Kòm nou te genyen lan ajennda nou pou nou te envite laprès lan kad lansman pwojè sa a. Se yon pwojè ki jwenn apui USAID via GSPP Haïti, Chemonics, la Fédération des Barreaux d'Haïti, pou nou kapab vini an èd a de pèsòn ki te viktim aprè pasaj ouragan Matthew a sou depatman an. Jodi a, se, alò, depi lendi, le programme est lancé. Donk, nou deja a pied d'œuvre. N ap vilgarize, n ap rantre nan seksyon yo, e mentnan, nan dezyèm faz la, nou pral tann moun yo pou nou rekeyi doleyans yo pou nou rann yo sèvis, pou nou ba yo sèvis. Mèsi Guerrier, Bob C, nou kanpe la. Mèsi anpil, Frankel Imaginaire. N ap pran direksyon Senmak koulye a avèk Frantz Augustin. Epi n ap salye Clément Benoît II, gwo fanatik Jounal Kreyòl Premye Okazyon. Clément Benoît II. N ap tabli kontak avèk Frantz Augustin e toutswit aprè n a genyen pou n ale Gonayiv, nan Site Endepandans lan avèk Eric Julien. Nou rive fè kontak ak Frantz Augustin. Frantz, bonjou. Alo? Alo? Alo, Frantz? Bon, nou pèdi kontak. Alo, Frantz Augustin? Nou pa rive jwenn Frantz Augustin. E toutalè, n ap pral genyen pou nou pale avèk Franley, se sa, Julien, sou liv sa li ekri ki gen pou wè avèk Guy Philippe. N ap pral fè ti pale ak li toutalè e konnen nan ki nivo dosye sa li ye. E egalman, n ap pale de dosye Guy Philippe lan, piske sa gen kèk jou nou pa tande twòp lapawoli sou sa. Direksyon Cap Haïtien avèk Curtis Sema. Curtis, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou tout oditè Karayib FM yo. Ebyen, responsab Ofis Nasyonal Idantifikasyon nan depatman Nò peyi a, Konpè Fental, fè eta de gwo difikilte biwo ONI Prezidan Jovenel Moïse te ouvri nan konplèks administratif Votrey la nan mwa ki sot pase la ap fè fas. Responsab la fè konnen pa gen elektrisite, pa gen siyal, sa koz yo pa kapab bay popilasyon an sèvis, alòske yo t ap kapab resevwa 50 moun. Fental Konpè mande responsab yo pou kapab rezoud pwoblèm siyal ansanm avèk elektrisite biwo sila fè fas pou pèmèt a yo bay popilasyon an sèvis jan prezidan Jovenel Moïse swete l la. Fental Konpè. Paske si gen pwoblèm siyal, sa vle di ke sèvis la dwe ralanti, moun nan pran plis tan pou li jwenn kat la, moun nan pran plis tan tou pou fè ekspòtasyon, pou te ale Pòtoprens. Ou tounen nan menm bagay ke ou te fin kite a. Donk kounye a la ou ka fè ekspòtasyon, gen done ki pèdi e ot, kounye a la moun sa ankò pral retounen ankò pou fè menm pwoblèm nan, menm bagay la. Donk kounye a la, e sa vin diminye nan aktivite a. Pandan se tan, vin gen yon ogmantasyon de moun tou pou fè, pou vin fè kat la, paske ou konnen lapolis, chak fwa kwaze ak moun yo nan lari a, y ap mande yo pyès idantfikasyon nasyonal yo. Responsab ONI Nò a, Fental Konpè a, pa satisfè pou fason sant Vodrèy la li menm l ap mache. Sa vin koz yo pa kapab bay popilasyon an sèvis e yo gen gwo andikap pou bay popilasyon an sèvis kòmsadwa. Curtis Emma, Cap-Haïtien, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Curtis Emma, direksyon Fort Liberté avèk Charles Amos Junior. Junior, bonjou. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou tout oditè Caraïbes FM. Nou remèsye tout ekip Radyo Royal la nan Fò Libète ki pèmèt popilasyon Nòdès la swiv de prè jounal Premyè Okazyon chak maten. Kowòdinasyon Byennèt Sosyal ak Rechèch nan depatman Nòdès la òganize rankont 7 jen 2017 la nan lokal OX Night Wanament ak reprezantan divès sektè nan depatman an. Kowòdonatè Rémy Océan ki objektif rankont sa a? Objektif rankont lan se te rive vilgarize yon ansanm lwa ki garanti pwoteksyon timoun yo. Se te tou sansibilize osi aktè ak otorite sou kesyon dwa lanmou, enfraksyon ak vyolans. Se te tou rive sa a dewoule sou 30 pèsòn ak 3 timoun yo. Antouka, kowòdinasyon depatmantal IBES mete kanpe tout yon seri aktivite pandan plizyè jou nan lide non sèlman pou komemore avèk chalè dimanch k ap vini la jounen nasyonal timoun yo nan Fòlibète, men tou pou sansibilize tout sektè sou dwa timoun yo. Si n kab gade pami aktivite ki genyen sansibilizasyon atravè etablisman eskolè yo nan sa ki gen rapò avèk dwa e devwa timoun yo, bòn itilizasyon dè zouti teknolojik, avantaj ak konsekans, kòman timoun yo dwe itilize donk telefòn nan lekòl yo, donk timoun yo avèk anviwònman yo, epi te gen nan sa ki gen rapò soti 23 me pou rive 29, vizit enspeksyon nan òfelina yo, selon Rémy Auxin, kowòdonatè IBES lan. 3 jen, yo vizite donk sit touristik avèk timoun yo nan pak ekolojik Dosmon. Yo lanse ofisyèlman tout aktivite komemorativ a jounen timoun yo, epi soti 5 jen, konkou pwodiksyon tèks sou tèm ane sa a, Pwoteje m toutan, se dwa m, se devwa m, tout moun. Donk, kowòdonatè li menm, Rémy Océan, si aktivite yo menm y ap rapousuiv. Lòt pwen ki domine aktyalite a nan nivo depatman Nòdès lan, moun nan popilasyon Fò Dofinaz la leve jwenn byen bonè 6 jen 2017 lan, kadav pechè Richardson, Richardson Joseph, anviwon 30 lane, nan lanmè Kanada. Selon sa premye eleman enfòmasyon rapòte, misye te vin abite Fò Libète pandan yo 3 al peche nan lannwit Richardson plonje nan lanmè a menm moman li santi li pa byen. Lòt 2 pechè eksplike yo te nan fon lanmè lè yo wè Richardson pa byen paske yo te naje kannòt la te touye avèk dlo ki pral e se la li rann lavi. Aprè konsta jij de pè Jean Yves nan Fò Libète, li remèt kadav la bay paran yo sou pye zezè a. A raple Richardson Joseph se moun nan nivo vil Kap Ayisyen de fanmi Wilson. Metwopòl depatman Nòdès lan Fò Libète, Charles Amos Junior, Karayib. Mèsi anpil, Charles Amos Junior. Se la nou mete yon bout nan viron nou t ap fè nan vil pwovens yo. Bòn fèt ak René Méroné, pè e René Jean Pierre, donk se papa ak pitit k ap fete menm dat, hein, sanble-t-il.